Men, li gentan fè lè la, m poko ka wè bòs la non, papa. M poko ka wè, m poko ka wè l tou non, men. Sa pa konn fè anpil tan pou n pa wè misye non. Misye genlè gen kèk pwoblèm, men. Kèt mesye James fòkè wi men, li gentan konn depi l pa vin nan baz men nou pap ka fè anyen men, nou pa gen kòb nan pòch nou men epi misye. Nou pa sou anyen vre non men, fò n pase wè misye lakay li a wi. Kèt men, m kòmanse santi m raz la wi papa, paske m bezwen kòb men, ou konnen li pou met kòb nan pòch nou men. E pa sèl ou, e pa sèl ou non papa, fò n ta pase kot misye non, sa n ap fè, n ap pase lakay misye? Nou pral kot misye m wè, n ap moute kot misye. N ap tou fè sa? Kèt, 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 Nèlki, Nèlki, voye zò w ba pou wè. Oh! Èske sa m wè a w wè l? Oh! Shit! Sa s on bote wi. Sa n ap fè, sa n ap fè, sa n ap fè, m ap rive wi. Ban m rive, monchè. Non monchè, a ban m rive anvan monchè. Monchè. Monchè, ban m rive monchè. Ok, ale, ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. An ba w rezilta. Ok, w ap ban m rezilta lè w fini. Anben ok. Demwazèl, demwazèl, demwazèl. Salut. Ki pwoblèm ou? Yo, se pa anyen m genyen non, se paske lefètke m te anlè a, jan m nèk tonbe sou ou sèlman espektak bote ou gentan fè enpak sou mwen. Oh, ou la pou sa menm. Silteplè, sa p ap deranje w, sa p ap deranje w si m ta poze w kèlke kesyon, silteplè, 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 je t'en supplie. Shit! Kyèt! Li fò m bon sou li kanmenm wi men. M pral mete yon may. Shit, wè la! Tout bagay jere, tout bagay jere, cheri, tout bagay jere, tout bagay jere. M gentan jere sa plat! An jan m te wè fanm nan fè la. Oh oh, nimewo tonbe, randevou m pral pran avè l la cheri. Shit! Ou kwè nan mwen mon wè, tout bagay gentan jere, m gentan jere sa, shit! Ou gentan fè m pa anvi ret la ankò wi men. Shit! Ann ale, ann ale, ann lage, ann lage, ann lage kot bòs la, ann lage kot bòs la. Fò n tou fè yon jan pou n al kot misye. Anben sa m pral di w la, met lajan nan pòch mwen kounye a, m gentan bon sou li wè. Ti bagay sa nou pou jere. Bèl cho, bèl cho. Bon, manman Marie. Ah, genlè pa jwenn anyen jodi a non. Jodi a, wi. Ah, ou gen. Ou manke pa jwenn, konbyen m met pou ou? Ban m pou 15 goud. Kisa, 15 goud? Ah, ou pa konn si tout bagay monte sou mache a? Ah, manman Marie, e manman vant ou ye? Ah, 15 goud pa. Epi apre sa, m di piti. Pa gen dlo jodi. Men, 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 men. Manman touye m. Men, men ki yo? L ap pran lamen wi. Oh, oh. Bay la cho, bay la cho. Gade, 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 gade djòl a yo. Ou mete double m jodi a wi. Bon, ban m di nou, ban m di nou pita men. Mari bay la bon. Mwen m fè y m pa ka bwè. Kòman m fè bwè y? Dans des journaux, des livres, des revues, certains écrivains haïtiens défendent farouchement la culture nationale. Soyons nous-mêmes encourageants en puissance. D'autres patriotes, tels les journalistes Élie Guerrien et Joseph Jolibois, n'ont pas peur de dénoncer les abus des Américains. Wi, manmi. Kote w ye la, boubou? M ap etidye. Bravo, ma chérie. Ah! Kòman w ye, boubou? Mwen byen. Kòman jounen lekòl la ye? Li trè byen. Cheri, ou konn tout leson yo? Wi, manmi. Fò pa fè dezòd nan lekòl la, non? Non. Ou pa fè? Non. Ou pa gen ti zanmi nan lekòl la? Wi. Konbyen zanmi ou genyen? Senk. Oh! Tout sa? Men cheri, fò w etidye, wi. Wi. Paske fò w reyisi nan vi a. Paske se pa edikasyon an menm k ap la. Bonswa chérie. Bonswa. Ça va? Ça va chérie. Ouh, Nayou. Kòman w ye chérie? Oh, fatig chérie, m fatige. Sa k pase ou vini ta konsa? Ah, ou konnen, patwon te ban m fè yon bagay sou machin nan pou li. Sa te pran tout tan m. E sa k fè ou pa t ka wè m konsa chérie? Ou fatige la? Ah wi. Epi m te vrèman panse avè w wi. Pa pase m chérie. Ah la la. Chérie, al pran enpe dlo pou mwen. Sye, gade bèl pitit fi m nan non. Nou gen demwazèl. Ah wi, se bon, fò n panse pou li la, pou lekòl la, la pou n ka òganize l trè byen. Ok. Apre sa cheri, kòman jounen an pase? Ah, anfòm gras a Dye. Sèl ou k te manke cheri. Ah, m konn sa cheri. Ni mwen menm tou. Oh, mèsi pitit fi m nan. Oh la la. Mèsi anpil tande cheri. A toutalè. Wi cheri. E ou anfòm? Anfòm. M gon bòn nouvèl pou ou. Sa k pase? Patwon an ban m pwomosyon nan travay la. Ah! Oh my God! Nou pral byen viv, cheri. M pral fè w bèl fi. Pa vin fè kè m kontan pou granmesi. Oh, asireman cheri, asireman m pap fè kè w kontan pou granmesi. Patwon ban m pwomosyon, egal la nou pral byen viv, kòb pral antre nan kay la, lekòl la pral stab, tout bagay nòmal. Mèsi Jezi. Ouh cheri, humm. Sa k pase? Anfen. Ebyen cheri sa n ap fè, ou fatige la? Oh m fatige cheri, kounya fò m t al repoze. Ou fatige epi. Oh Letènèl. Epi aprè sa pou n pale de pwomosyon. Vrèman sa w di a vre cheri, ou konnen m fatige. Oh la la, ann ale cheri. Ok? Gad yon bèl madanm m gen mesye. Ouh ban m bwè pou cheri, ban m bwè pou. Ok. Waw gad sa nèg yo fè machin bòy la mesye kyèt nèg yo deranje wi menn si machin se yon vye dlo bòy li konn bay moun menn chak jou menn e li m pran menn e nenpòt jan sa e li m renmen kit li bouyi vide li pa bouyi vide a 15 goud e li m pran menn kyèt nèg sa nèg yo lage m la nan moman la menn chyèt sa vrèman tris wi papa e jan yo bat machin sa m pa kwè l ap chape e pandan m ap pale la pou le moman lide m sou bòy la e m ta pran de bòy kyèt menn fò m Fanm, kisa m pral fè nan moman sa la menm? Kèt moun, kès ki vin deranje m la? Antre! Oh, John! A pa se ou menm? Ah, monchè, m ap frape konsa men. Ou konnen kay e boule men. Ah, monchè men. Gad kote ou vin poze w nan kwen men. Ah, monchè men. Sa k pase menm menm? Yo, machann bò la yo bat wi men. Ah, monchè, byen, byen lontan m pa nan bagay sa, papa. M pa nan bagay sa yo menm, papa. Kounya la, m pran yon lòt dimansyon menm. Sa se menm pwoblèm yo, papa. Ah, bon, ou konnen, papa. Bagay yo konsa wi menn. Kòman fanmi an ye menm? Monchè ou konnen papa, fanmi anfòm papa, nèg pran pwomosyon nan travay la, larisi. M pran nouvèl yo papa. Sa l ye larisi? Ou konnen papa. Ou konnen menn, nèg marye menn, fè fwaye menn, jere timoun madanm menn, bagay yo konsa yo ye menn. Sa enpòtan wi papa. Ah bon ou konnen papa, madanm nan la m tèlman renmen l la papa, m gentan ap panse avè l pandan m avè w la larisi. Kòman w jere fwaye w la menm? Ah bon ou konnen fwaye a papa, kòm nèg pran pwomosyon kounye a pral gen plis mwayen, plis tan. Pou jere fanmi an, ou konn sa deja menn. Sa enpòtan papa. Jan map gad fanm sa, fanm figi fanm sa, èske se pa pou tout sa w posede yo, e pa pou mwayen w yo ki fè ki fè ou marye a fanm sa? Hein? Pitit ou pran pwomosyon nan travay ou. Sa w di la? Wap jwe mal wi John. E pa frè m ou ye? Wi e frè m ou ye men gen bagay ou pa rantre ladan yo papa. Men sa map di w la e pou w la pou mwen. M pa bezwen konn sa wap di m nan, devan madanm mwen m pa nan jwe menn. Oh, gade pa ki fòm ou gen nan men w. Èske ou ka jere fanm sa? Ou panse pou sa w posede la? Sa w di la frè? Eh, bon. Desann men w monchè. Bon paske m lakay w.